Bèl bonjou ou bonswa zanmi telespektatè, telespektatris Ranfò Grandans Enfo Lakay yo. E se yon plezi pou nou kapab rantre lakay ou pou maten an, pou nou kapab montre w kòman depatman Grandans, notamman vil Jeremi leve pou maten an. Donk pou maten an, jodi a ki se mèkredi 8 janvye 2025 lan, e nou egzakteman nan Kafou Bakla a, nou ap montre w kòman rantre vil la leve pou maten an la a, n ap wè anpil chofè moto deja pran pozisyon, sa k pral fè kous andeyò, divès kote, nou wè e genyen elèv lekòl yo ki nan lari an tou ki deja e pral chache direksyon e lekòl yo. Genyen ti machann yo tou ki nan lari an ki vin gade nan ki mezi yo kapab e bwase bil lari an. Ok, n ap avanse, n ap swiv pou nou wè e kòman sa ye e n ap mande ou e pataje, like, kòmante, abòne. Donk, kite nou salye chak zanmi e ki toujou, toujou, toujou pataje, ki toujou like, ki toujou kòmante. Nou di byenvni tou avèk chak zanmi ki apèn moute anba live lan. Si se pou premye fwa ou moute anba paj lan, nou di w byenvini, ouvè kò ou, ou lakay ou. Mo dòd la se abòne si w potko fè sa, pataje, like epi kòmante. Nou vle fè w konnen lè ou kòmante, se di ou di nou kòman pou fè, kòman pou nou fè travay la, kòman ou vle nou fè travay la, e ou di nou tou kote ou ta renmen nou al wè, kote ou ta renmen nou fè wè. Otomatikman ou bezwen wè yon kote, wè yon komin, kote ou te sòti a, nenpòt jan sa ye, ou mèt fè nou konnen nan kòmantè pou nou kapab al fè w wè l. Donk, pou nou pwolonje, e nou pral gade kòman lari a la, li leve. Donk, nou nan Kafou Bak toujou, e nou prale pwolonje pou nou al gade e kòman sa ye. N ap vini. E si nou t ap gade, Kafoubak pa konn foul konsa. Kafoubak pa konn gen anpil moun konsa depi aprè lè stasyon an sanse bloke paske pa gen pasaj, machin pa ka pase. Donk, pou sòti Pòtoprens pou rantre la, se sa ki koz Kafoubak li menm pa plen moun. Men jodi a la, nou vrèman etone. Nou wè kantite moun sa egzakteman nan Kafoubak, nou pa konnen. Petèt se mache ki koz, se mache a ki koz e vrèman Kafoubak chaje moun konsa. E nou sot gade la, e pòs la, e pòs Kafoubak la, se li nou sot ap vizyalize nan ekran la. An nou pwolonje pou nou al kontinye gade kòman sa ye pi devan. Nou pral kwaze wout 9 pou nou moute pou nou wè kòman sa ye pou maten an. Touswit nou pral franchi bèke pou nou gade kòman sa ye. Pataje, like, kòmante, n ap vini. Ya, nou egzakteman rive wout 9. N ap gade yon bèl kay la, sa se Excelsior Bar. Donk yon nouvo kay nèf ki apèn fèt nan wout 9. Ok, n ap pwolonje, n ap avanse, nou pral gade e kòman sa ye. E anfas n ap gade la, se la k te konn gen anpil aktivite, e vann prestij, vann tout kalite bagay, se la k te konn gen chomen, kounya la, pa prèske gen l ankò. Ok, an nou ale, an nou ale ansanm, nou pral kwaze. E an nou fon koudèy nou e nan mòn Bèkye pou nou al gade kòman sa ye. Nou pral fon koudèy nan mòn Bèkye. Ok, la. Ok, egzakteman la nou nan mòn Bèkye. Nou pral pwolonje, desann e anba pou nou gade kòman e sa ye pou maten an. Nou wè tout moun deja pran pozisyon yo e chak moun ap vakye avèk divès aktivite diferan. Pa bliye, mwen di nou sa. E ou menm ki ta genyen nenpòt travay ke ou bezwen bay fè, e difizyon live pou maryaj, pou gradyasyon, e pou fineray, pou anivèsè, e donk pa bliye rele Renfò Grandans nan plis 509 48 33 08 16, plis 509 48 33 08 16, donk egzakteman pou nou kapab fè travay pa w la. Pou ou menm tou ki nan depatman Grandans ki ta bezwen yon bèl mayo, ta bezwen bandwòl, ta bezwen yon seri yon dal de bagay, pa neglije rele nou, ta bezwen badj tou, pa neglije rele nou sou plis 509 48 33 08 16 yon fason pou nou kapab sèvi w, yon fason pou nou kapab ede w. Ou menm ki gen biznis ou ki ajenou, biznis lan pa ka mache e ou pa bezwen pè rele nou, e donk n ap fè biznis lan mache pou ou. E paske, ban m di nou byen, se maketing, se pwomosyon ki jere biznis. Depi w rele nou sou plis 509 48 33 08 16, donk n ap mete biznis lan kòrèk pou ou, ok, nan jere ti pwomosyon nan chak lè nou live, chak lè nou lage videyo. Donk san ke ou p ap bezwen twò twò gran bagay, ok. Mèsi dèske ou konfye nou pou nou enfòme ou, mèsi ou toujou la avè nou, mèsi paske ou toujou like, ou toujou pataje, ou toujou kòmante. Donk nou swete tout moun bon lajounen, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye avèk nou. N ap wè pandan jounen an ankò pou yon lòt videyo pi kòrèk, pi klasik, pi nòmal, e donk yon lòt edisyon. Mèsi, bon lajounen, orevwa, babay.